Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, kèlkeswa kote w kapab ye nan mond lan maten an, nou salye w. Pandan nou vini pou nou priye ansanm, nou pral li yon pòsyon nan Bib lan ki se Som 34, vèsè 1 a 8. Se tout tan m ap di Senyè a mèsi. Mwen p ap sispann fè lwanj li. M ap fè lwanj li pou sa li te fè. Se pou tout moun anba tray tande sa, pou yo ka fè kè yo kontan. Mete tèt nou ansanm avè m pou fè konnen jan Senyè a gen pouvwa. Ann fè lwanj li ansanm. Mwen te kriye nan pye Senyè a, li te reponn mwen, li delivre m anba tout sa ki t ap fè m pè yo. Lè nou vire je nou gade l, li fè kè nou kontan. Nou p ap janm wont. Lè moun ki san sekou yo rele l, li reponn yo. Li delivre yo anba tout tray. Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li pou pwoteje yo. Li delivre yo lè yo nan danje. Goute, n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Alelouya. Se sèl kote lè nou jwenn pwoteksyon, nou santi nou alèz, nou santi nou byen. Nou toujou ka konnen fanmi, zanmi, manman, papa ka ba nou pwoteksyon. Men pwoteksyon lèzòm se pou yon ti tan, wa imajine w, ou gen dwa pran plizyè moun, mete veye w avèk zam, sekirite, m dakò. Men sa yo se pou yon ti tan. Sekirite lèzòm pa ka fè anyen pou nou. Se sa k fè nou dwe chèche pwoteksyon nou anba zèl Senyè a. Nou goute pou nou wè kòman Senyè a bon. Li bon pou mwen. Mwen ta renmen ou menm k pral koute videyo sa, ki poko gen Jezi nan vi w, asepte Kris, vin gade wa wè kòman Senyè a bon. Ou p ap regrèt, paske Bondye fidèl e l kapab. Se Bondye ki fè syèl la ak tè a. Gen anpil nan nou menm lèzòm nou tèlman inyoran, nou di nou p ap sèvi Bondye, nou p ap sèvi dyab, nou rete net e pa gen netralite vre. Ou menm si ou ta di ou rete net se pa vre, ou pou yon bagay kanmenm. Enben, mwen menm mwen konseye w maten an, sèvi Bondye, Bondye ki fè syèl la ak tè a, Bondye ki kreye w, li mete w sou latè, li fè w ap ekspire, souf sa k nan ou a se nan li l sòti. Toujou fè refleksyon sa a pou w wè si w pa merite sèvi Bondye sa, si w pa dwe sèvi Bondye sa. Bondye fidèl. An nou priye ansanm. Adorab Pè Sen, Papa nou ki anwo nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa, ki gen tout kapasite, ou menm ki se yon Dye misterye, Senyè, nou pwoche devan twòn beni w nan moman sa menm pou nou vin mande w depouye nou de lachè e le san, e rebati nou avèk pwisans Sentespri w, Senyè Dye, pou nou pwoche devan twòn ou avèk chak zanmi k ap koute nou nan moman sa, Senyè Dye, ki gen dwa nan yon difikilte, kèlkeswa sa yo kapab genyen. Nou konnen ou menm ki se Bondye ki wè nan lye sekrè a, nou menm sa nou pa wè yo, ou menm ou wè yo. Sa nou pa konnen yo, ou menm ou konnen yo. Nou mande w souple, Papa, ou va lonje men, ou va touche, Senyè Dye, pitit fi w yo, pitit gason w yo. Sila yo ki asepte w, ki respekte w, sila yo, Senyè Dye, ki pa respekte w, nou mande w manyen yo, touche kè yo avèk yo, Senyè Dye. Nou konnen anpil fwa, anpil moun toujou ap fè tèt di, toujou ap fè rèd. Men nou konnen se Bondye ou ye. Si w bezwen yo, yo pa ka fè rèd ansanm avèk ou. Sa w bezwen yo, nou konnen w ap fè yo vin jwenn ou. W ap pran yo jan ou menm ou vle a. Silvouplè, Pè, maten an, nou pwoche devan twòn ou avèk chak moun ki kouche lopital, ki pa gen pèsòn ki pou pase vizite yo. Men nou konnen ou menm ki se Bondye tout moun nan, tout san fanmi yo, ou menm ou se fanmi yo, nou mande w pase. Gade yo, Senyè Dye, vizite yo. Lonje men gerizon w sou yo, Senyè Dye, sila yo ou vle geri. Paske nou konnen anpil fwa, gen anpil moun ki malad, se nan volonte w li ye. Nou pa vin pase w lòd, men se sa ou menm ou vle a ki va fèt. Tanpri, Pè, nou rele w maten an pou chak timoun piti yo, chak ti bebe, Senyè Dye. Nou rele w pou chak paran maten an ki pa konn sa pou yo fè avèk timoun yo. Men nou konnen ou menm ou se Bondye. Le Bondye fidèl, Bondye reyèl, e nou kwè lè w pale letènite anvayi. Tanpri Senyè, chak paran ki gen timoun nan men n ki pa konn kisa pou l fè avè l maten an, nou mande w va ouvè yon pòt ba li, paske nou konnen ou konn ouvè pòt, Senyè Dye, kote ki pa gen pòt. Ou konn trase chemen kote ki pa gen chemen, Senyè Dye. Tanpri, avèk yo maten an, fè gras. Ou menm ki se Bondye k ap renye pou tout tan gen tan. Nou konnen lè w pale, letènite anvayi, Senyè Dye. Di yon mo pou chak zanmi, Senyè Dye, ki nan yon difikilte maten an. Sila yo ou vle pale pou yo, Papa. Pale pou yo, silvouplè, Pè. Nou konnen anpil fwa, genyen, se ou menm k ap manyen yo. Men nou konnen, ou konn fè gras, paske ou se Dye de gras, ou se Dye de bonte, ou se Dye de mizèrikòd. Si David te jwenn favè devan zye w, nou kwè pa gen lòm sou latè depi l prezante l devan w, depi l vin di w egzakteman sa l te fè a, nou kwè, Senyè Dye, ou va fè gras, paske w se Dye de mizèrikòd. Papa, ede nou pou nou rete lakay ou. Ede nou pou nou rete nan prezans Sentespri w. Ede nou pou nou kite Sentespri w gide nou, Senyè Dye. Nou mande w kenbe men nou, paske chemen an pa fasil. Nou mande w kenbe men fanmi nou yo, zanmi nou yo k ap koute nou nan moman sa a, Senyè Dye. Ede yo, ouvri zye yo, Senyè Dye, sila yo ki pa konnen kisa pou yo fè. Moutre yo sa pou yo fè, Senyè Dye, paske w se Bondye fidèl. Nou pa vin priye w paske nou bon ni diy, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou an, li menm ki vi ki rèy au siècle des siècles. Merci Seigneur. Alelouya, glwa. Louwanj pou ou, Senyè. Adorasyon, egzaltasyon, remèsiman à Dieu et à Dieu seul soit la gloire. Mèsi Senyè. E nou deja di w yon bòn joune nan non Jezi. Bondye beni nou.